Byen souvan w ap chèche yon baz byen rilaks ki pa pè pale sou nenpòt ki sijè. Enben kounya gen Ti Chèz Ba The Podcast pou koute sou telefòn ou a nenpòt ki lè. S on ti gwoup jèn zanmi fi, misyon pa yo se pou dekri reyalite ti jèn ann Ayiti. Èske n pare pou n akeyi Miss Soy, Bambi, Nanous, Rocky and Miss B? Mete w alèz pou koute koz medam yo pral pran sa sou Ti Chèz Ba. Pral pou sa sou Ti Chèz Ba. Pral pou sa sou Ti Chèz Ba. Pral pou sa sou Ti Chèz Ba. Medam yo, pral pou sa sou Ti Chèz Ba. Bonsoir tout le monde! Byenvini nan yon lòt, yon nouvo epizòd Ti Chèz Ba, the podcast. Wi, sa fè tèlman lontan. Wow, Cette pièce m'a manqué. Sa fè dè mwa, dè mwa, dè mwa. Konbyen tan sa fè? Corona. At least like 2 mwa. Corona link. Corona time. It's Corona time! Èske nou sonje ke ane pase nou te gen pwoblèm sa paske te vin gen peyi lòk? Ah, mais cette année, c'est Corona. Can we catch a break? It's like we can never. Jesus Christ. Bon, au studio cet après-midi, il y a Miss Soy, Bambilichous et Rocky. Aloha. Okay, what's been happening in our lives? What's been happening besides Corona? Corona. Nothing. Je suis au chômage. C'est la première chose que je vais dire. You just did. Non, non, but pour être sérieux, c'est comme si on était en confinement. Il y a pas, je ne peux pas dire qu'il y a grand chose. Je suis au chômage. Qui s'est passé. Elle a répété ça. Mais l'autre jour, on faisait une conversation. Non, on regardait la télé chez Soy. Et puis, il y a une dame dans la télé. Non, chez Soy, c'était pas chez Soy. C'est chez moi. Et puis, il y a une dame à la télé qui a Moi, j'étais dit, vraiment sous. The best part about relationships is the beginning, because that's the exciting part. Oh, Oh, yes. so elle aime recommencer à chaque fois les relations. Se lè sa nou di, oh, we have to get back in the studio. C'est vrai, tu as raison, j'avais oublié ça. Qu'est-ce que vous voulez, la personne a dit ça vraiment. On buvait beaucoup. M pa menm sonje sa l te Yeah, you're right. And then the girl said, oh, her friend accused her. Son amie lui a dit qu'elle était tout en train de changer de nèg. Et puis maintenant, Bagay funny, hein. Oui, et puis maintenant elle a dit que bon, c'est seulement le début. Se kòmansman relasyon ki toujou bon, so se pou sa ke l toujou renmen rekòmanse a chak fwa. So sa vin pòte m a reflechi, se mwen ki te premye moun ki di, yo, she has a point though, paske kòmsi. Se o kòmansman ke se vrèman Se la partie la plus excitante. Oui, oui, oui. Kinda, oui. sorta, right? Qu'est-ce qui empêche qu'une relation ne peut pas rester excitante tout le temps? On s'habitue l'un à l'autre, je suppose. Ou vin alèz, ou vin twò alèz. Èske tu comprends? I feel like. So you don't make the effort anymore. Ou pa fè okenn efò paske ou fin alèz a moun nan, moun nan fin, tout sa l t ap chèche konnen yo, li fin konnen yo. Oui, men èske pa toujou gen yon bagay pou dekouvri, pa toujou gen de bagay nou ka dekouvri ansanm? Li menm li te gen yon lis 5 kesyon nan tèt li, ou reponn tou lè 5 kesyon yo nan mwens de 3 mwa, se fini. Yeah, but that can be it. I know, but Raquel di tout gason se tèt vid. Il y a des gens qui font 40 ans quand même ensemble. So, Je suis sûre qu'ils flambent l'un sur l'autre. So, èske se notre génération qui est un petit peu Choline? Frivole? Èske m ka di sa konsa? Oubyen se twòp fuckboys ki gen nan jenerasyon nou an, Je vote pour cette option. Je pense, non, peut-être que aussi, avec, je pense, les plateformes de médias sociaux, la technologie, l'internet, et our attention span is shorter. Like a bird, baby. Atansyon ke ou prete pou bay a yon bagay espesifik, ou gen tandans a redwi l paske tèlman gen lòt bagay k ap pase otou de ou. You don't, pa vle miss anyen. M panse ke sa afekte relasyon anpil. Yeah. Epi bon, avèk, lè lontan se te yon telefòn teleko te genyen, fò w te antre lakay ou pou te, kounye a moun tèlman aksesib, moun tèlman. Se Ou ka jwenn yo nan nenpòt ki twou. Se sa. Èske se pa twò d'accessibilité maintenant? Probably. Il y a trop d'accessibilité. Il y a tellement que tu veux plaire au public osi. Gade, pa egzanp, lè w ap gade moun ki nan relasyon yo, lè y ap mete ti bagay sou Instagram, bagay. Se swa yo blende w avèk foto lanmou an, oubyen they have you asking questions, they show you a hand, yon moso zòrèy. M pa ka sipòte bagay sa. Si w pa pare pou yon janm. Si w pa ka poste moun nan pa poste, pa montre m yon bout dwèt, yon bout zòtèy, sa bizar. Non men, èske se pa mentnan ke ou tèlman fokis pou fè moun wè yon bagay ke ou pa menm, y a aucune substance dans ta relation, se jis pou fè wè. Klè. Is that it? No? I don't know. M pa konnen non mwen menm. Nou poko janm wè m poste bout dwèt Alix. M t ap jwe anpil wi ak sa t ap biza anpil. An menm tan tou, m santi se gason yo ki pi afekte pa reyalite sa. Wi, je suis d'accord, men se paske se lè, se gason ki panse ke nan tèt yo pou yo nan yon relasyon, pou yo un homme, fòk yo gen plis ke yon fanm a la fwa. M pa twouve. Kè m lou. Lè se fi k fè sa, l'inverse n'est pas vu de la même façon. Klè, si w fè sa, on te traite de tous les noms. Men gason ki fè sa, bon bagay, kòmsi se sa ki gason. Son òm. Gen pakèt shorty. Yeah. Why relasyon pa ka dire lontan? M pa konnen. Èske se, ankò, a la baz, pa egzanp, si w ap, pa egzanp, w ap jere plizyè fi, èske se pa paske yo chak manke yon bagay? Se sa, grenn fi a se pa fi pa w lan sa, and then olye ou kite l ale pou li menm al fè vi l, pou chèche sa w ap chèche ki konplè a, w ap eseye pran plizyè fi pou konplete, pou fè une femme parfaite. Èske se pa sa? Qui ne va jamais arriver ke si w koupe moso nan sa, met nan sa, ou Frankenstein shorty a. Men sa se la toxicité wi, lè gason an. Super, sa se la futuricité. Just, sa ke di futuricité? Just kenbe w paske li pa vle w ale. Se pa kòmsi moun nan anpeche w move on ou menm, epi li just kenbe w paske. Je pense que c'est méchant, kareman se mechan. Se egoyis, se mechan. Voilà. Se egoyis. Cause, non, ou pa vle m, kite m ale, m pral, je vais faire ma vie. Konbyen nan future sa yo nou konnen? Pom, twòp, twòp, nou konn twòp. Mwen m vrèman, chou, ha. Ouh, j'ai passé des futures. Plein de futures. Ouais, mais non, mais c'est vrai, c'est le phénomène que, ok, je ne peux pas te donner ce que tu veux, mais je ne vais pas te laisser partir paske fòk ou ret la, paske m pa vle w twò happy, paske w ap parèt pi happy ke mwen, donk rete la pandan mwen menm m ap fè w pase mizè, epi m ap pral fè yon lòt fi pase mizè, e konsa chak fwa li menm li enève, m ap tounen vin ba w ti love lan, paske rete la, reste là. Oubyen tou, mwen menm, m sot fè refleksyon an ke gen de lè se pa renmen yo pa renmen w non, se ke yo poko fin fè tenten deyò a, so yo panse ke si yo kenbe w la, ou konprann, yo pa kite w ale, y al fè kont tenten yo, anvan doub 6 mouri nan men yo, yo tounen, yo tounen Sa se pa lanmou, sa se pa moun ki renmen w. Èske l renmen w vre? M pa kwè Sa se pa lanmou sa rele. M pa konprann pitit. M pa konprann. An menm tan tou sa ki fè m pè, se ke kèlke pa, kounye a, m ap gade nan jenerasyon medam k ap monte yo, petèt kèlke pa nan tèt yo, yo vin asimile ke se la nòm. Fòk ou soufri. Fòk ou soufri pou ou nan relasyon. Fòk yon gason ap pase w nan mizè pou santi w gen nèg. Fòk li pa pou ou tou. Fòk li ap separe Sa vle di menm si l gen fanm, sa pa deranje w. Gen plis fi ke gason sou latè, sa vle di. Vwala, sa pa deranje w. Epi depi ki lè, kòmsi ou konprann, e gason te pran yon sèl fanm, bagay sa vrèman epate m. Paske se pa nòmal pou yon timoun oubyen yon jèn moun kounye a ap reflechi konsa. Poukisa w pa ka gen nèg pa w la? Non men qu'est-ce qu'il y a ke yon moun pa ka envesti l nan yon relasyon pou l fè l mache? Why ou oblije gen plizyè fi epi ou tankou yon ti papiyon? Kounye a yo vin reflechi ke yo pa vle chanje w. Yo pa vle chanje w, so yo p ap di w kisa ke ou manke lakay pa w la pou konble l. Because y ap reflechi ke ou se chanje, m ap eseye chanje w, m pa vle sa. Ebyen, relasyon vin pa mande travay. Alò, menm si w pa ka di m ke that would have been easily fixed, ou konprann? Nou ta ka, I don't know man, nou ta ka ranje sa one, two, three, but le fait ke w pa di m sa, w al chache yon lòt kote. Allow me to work on it. Wi, ban m, di m, pale avè m, it's communication. Sa fè ke lè relasyon, se kòmsi Il y a pas de travail à investir dans une relation. Sa vle di, si l mache, l mache, si l pa mache tou, ann al chèche yon lòt kote, kite l la wi, men ann al chèche yon lòt kote, paske y a aucun sacrifice, y a aucun, comme si, aucune amélioration de soi qui rentre là-dedans. Klè, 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 klè. We're not working. Moi, j'ai un petit peu peur du mot sacrifice, parce que c'est comme si, quelle quantité de toi-même que tu es prête à sacrifier pour être avec une autre personne? That's something else. Mais il y a aucune manière que tu prends deux personnes totalement différentes qui doivent coexister et cohabiter qu'il n'y aura pas de sacrifice. Ça, c'est impossible. Klè, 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 klè. Kanmenm, Maintenant, je ne te dis pas de te sacrifier entièrement toi-même, mais peut-être pas sacrifice, mais il y a une adaptation que tu dois être prête à faire avec des changements. Oui, je préfère le mot compromis au mot sacrifice, je pense. Avec des changements, oui, un compromis. Oui. Quand je dis sacrifice, c'est pas comme si forget yourself. Oui, non. Paske si w fè sa, pitit mwen, J'ai fait ça. Futur an pèsòn ap debake sou ou paske se sa yo renmen. J'ai vraiment fait ça et c'était ma pire décision ever, ever. Sakrifye tèt ou pou yon moun. J'ai fait. Donne-nous zen san detay. Zen san detay, ok. La, j'ai connu la personne que j'étais vraiment jeune. Et la personne m'a dit, ok, on va essayer ça, bagay, bagay, et cetera. Donc, on a essayé, mais chaque année, on se laissait. Parce qu'on m'appelait avec des nouvelles ou bien des photos, que quelque chose ne va pas, quelque chose cloche. Donc, chaque année, et c'est toujours around the same time, nou kite, nou tounen. Cependant, moun sa li menm, l ap ban m on vèsyon de li menm, l ap ban m pawòl, m jèn, M ap pran pawòl. M ap pran pawòl, y ap voye mizik pou mwen, m ap aprann lyrics mizik, m di, oh mon Dieu, se sa l anvi di menm. M ta pral fucking marye, waw! Epi, pandan se tan, dèyè do m a lòt moun, ap di se mwen ki fou, kòmsi, ah, ou koupe m bay Shawty sa, sa l genyen l cho konsa, kòman poukisa l kole nan kò m konsa, nou pa nan relasyon, sa pa egziste, m fè pratikman 5 an konsa, donk m vrèman trè choke pou m konnen ke m pa t janm te gen relasyon sa. Epi, m te vin rive kote on konpwomi pou mwen ki te vrèman stipid ke, silteplè manmi, sa w ap refè m nan lavi a bat mwen anpil nan tèt pou m pa fè erè sa, se ke moun nan te vin gon lòt moun ke l te swadizan serye avè l, men li tèlman ban m pawòl, m tèlman renmen tenten m nan, m di tenten m nan, ann fè on schedule. Kòman? M di l, w ap avèk entèl la semèn, ban m wikenn nan. Ah, Raquel! Ah, ke Bondye tande. Sa w ap di konsa? I showed it. I showed it. Epi moun nan twò kontan li menm. Oh, li menm, oh. Oh, bon, li jwenn fi a. Pakèt bouboun. Yes. Bile. Oh. Li gen pakèt machandiz nan men l la, li ap fè l voup vap, voup vap, le va et vient. Men kisa ki te deklik la pou ou ki fè w reyalize ke c'était pas sain? Klè. Paske ou konn sa m reyalize, se ke yon moun ka pede ap di w, yo, sa pa bon, sa pa bon, moun sa, moun sa ap pase w nan tenten, moun sa, le monde entier k ap sote ponpe pou eseye fè w wè l, depi se pa ou ki pran desizyon, ki di sera seta, ou fèk kòmanse ap vale tenten. So, kisa deklik la te ye pou ou? Wè, ou pito fè moun ènmi. Klè. Klè. Mon déclic, c'était que menm lè l vin kite avèk moun ke m te fè schedule pou li a. Men se konsa l ye vre, m te fè l. I promise you m te fè l. Se ke menm lè l vin kite avèk moun sa, m pa t janm pran premye plas la. Ou konprann? Kòmsi lè relasyon sa vin fini, m di, oh, finalman, ok, well. Je suis prête. Shit. Je suis prête, mon tour maintenant, s'il te plaît. Je peux avoir mon tour encore. C'est parti, c'est pas toi. Et puis c'était, oui, tu peux avoir ton tour. Mais on va faire ceci dans le futur, je vais rentrer, je vais demander ta main, gran, gran fransè, ki t m di m pral marye, sa n gen la. Et puis, at the end of the day, c'était toujours pas moi. Paske, bon, the rest is history. But kisa yon moun jwenn nan pase yon moun nan betiz nan pwen sa? I don't get it. Monchè, gason, se bagay ki biza. Franchman. Vrèman, se. Epi y ap di yo pa ka konprann la fanm, menm jan pou tou konnen tèlman senp, konn demann tèlman pa gran choz. pas dire comme ça. Non, quand je te dis simple, relationship wise, m pa kwè nou mande twòp. Ban m tan, ban m afeksyon, ban m atansyon. But when I look at fuckboys, it's a whole other kind of strand of person. It's like, Mezanmi. Nèg ki pran pou l fuckboy la, bebe. Son oh wi, men. Ooh, fucking shit. Wè, jiska dat, epizòd fuckboy la, se epizòd podcast ki pi gen plis ekout. Sa, se pa konn si. M pa konn si se tèlman gen fuckboy ki koute l, m pa konn si se tèlman gen fi k ap eseye konprann fenomèn nan. Si Tilo pa Yo, m pa konn sa l ye. Moun yo tèlman renmen epizòd sa. Mwen menm, lè, chak fwa mwen tande l, mwen sezi. Klè, klè. M pa menm ka retande l. Chak fwa mwen tande l, mwen sezi. M just kenbe l nan tèt mwen. Paske lè m ap gade kantite moun mwen konnen ki petèt pa di bagay yo a haute voix jan Tilo te di l yo, but ki ap fonksyone konsa, si se pa pi yo. Epi y ap pran pòz ofanse yo tou, wi. Klè. E se menm yo menm nan ke lè n te lanse envitasyon, personne ne voulait faire. C'est eux qui sont offensés parce que, pou mwen, se paske Tilo bay twòp nan sekrè yo, men yo pran pòz ke, oh, se pa vre, sa se pa fuckboy vre, sa se, oh, son sex addict. Wi. Yeah, no. Epi n ap fè menm Ou rekonèt tèt ou ladan l, blan. That's it. Klè, klè, klè. Mwen menm, mwen pa konprann poukisa, nan tèt mwen, se kòmsi m santi ou tèlman envesti enèji nan bay manti. Klè. Nan fè plizyè moun kwè w. Nan kreye de diferan pèsonalite pou tèt ou. Paske se kòmsi jan w ye avè m nan, ou renmen a Raquel, men se pa pèsonalite sa w bay a Raquel. Ou renmen a Bambi, se pa moun sa w ye a Ou Bambi. kameleyon, an fen de kont, paske ou fit a tout moun. Sa tèlman mande enèji nan tèt mwen, se kòmsi poukisa ou ta pèdi tan w pou w ap fè tout bagay sa yo, à quel but? Qu'est-ce que ça t'apporte? Moi, c'est ce que je ne comprends pas, c'est quelle est la finalité? Men mezanmi, ki gwosè vid moun sa yo genyen yo bezwen konble tou? Non, men c'est quoi la, c'est quoi la finalité? Paske tande, ve ou ve pa, si se bagay ou vle fè, w ap jwenn moun fè bagay avè w, ou pa oblije fè on fake relasyon pou sa. Donk se pa ka, se pa ka on bezwen fizik ke l ye. Mentnan, emosyonèlman, c'est quoi la finalité lè ou fè sa? Ou pase plizyè fi nan betiz, a la fen, si w gen 4, o minimòm 3 ap kite w, paske gon lè k rive, gen 3 omwen k ap reveye, menm si gon dènye grenn ki ret avè w pou lavi. Men, y ap reveye. So, c'est quoi ta finalité? C'est quoi le but? Jis pou mache di ke w ap pase fi nan betiz? Oubyen kwa? C'est quoi? Stroking your ego. Mwen, m te fè eksperyans lan, m te di moun nan, yo si n ap, if we're fucking, we're fucking. Like, I said the same thing to the last fuckboy. But that's the worst, paske an jeneral, antouka, m ap pale eksperyans ke nou rakonte m oubyen ke mwen menm viv, an jeneral, on est honnête au départ. Wi. Like, di m ki bò nou kanpe, di m ki bò nou kanpe, si se bagay n ap fè, m pa gen pwoblèm, ann fè bagay. Si se yon relasyon n ap fè, n ap fè, di m, men pa pèdi tan. Oh non chérie, quelle idée, et que je veux tellement une relation avec toi. Ah, mwen menm mwen jwenn yon moun ki te di m. Yo. M fin rive. M te jwenn yon moun ki te vle marye sou mwen. M fin rive sur le lit. Sa vle di, pa gen fè bak ankò. We're both butt booty naked. I mean, it's gonna happen anyway. No, I'm saying, kòmsi, wi, li pral fèt, kèlkeswa jan w vire l la, m pa, l ap pran m plis tan pou m remèt rad sou mwen, pou m fè wòk chen nan ke si m just flanbe. Si l te di w, Se pa vre, paske m rete kwè moun nan, non, moun nan te konn pèsonalite m, paske mwen m pa janm kache, ou konprann? I'm a loud person, I'm a say whatever's going through my mind, jan l pase nan tèt mwen, konsa m ap lage l, m pa care. So please, m rete kwè moun sa, se tèt li l ap pase nan tenten. Ok, o final, se li still ap pase tèt. Anyway, so mwen rive nan pwen an ke mwen di, hey, m konnen nou pral fè tèl tèl bagay, wi, men èske se tèl tèl bagay sèlman n ap fè oubyen ou bezwen bagay serye? Ah non, m di non, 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 non. Ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen panse m ap ofanse. M fin rive la, sa k pral fèt la ap fèt, period. Kèlkeswa repons ou ban m nan, l ap fèt. Sepandan, si se sa sèlman n ap fè, m ap hit you up, m ap tcheke sou ou lè m sou fè sa. Oubyen w ap ekri m lè w sou fè sa. Men si se relasyon w pral dèyè, sa vle di kounye a m oblije leve le maten pou m di w good morning, pou m mande w si w manje, pou m mande w si tu as faim, pou m pase kite travay mwen pou m pot lunch ba ou. Tu as bien dormi, tu as fait de beaux rêves. Pou m ap vrèman di w tout sa m ap fè, pou w ap di m tout sa w ap regle pandan jounen an, sa se yon lòt bagay, sa se yon lòt full time job. So I need to know what job I'm working at. Moun nan reponn mwen. Ou serye man? Ou tande, tande. Ou wè w sanble moun pou se bagay sa mwen yo ta fè avè l. Ou genlè pa wè w, Raquel. C'est fini, mon cerveau était parti from there on. I was like, oh my God, another wedding! Ou pral marye! M pral marye ankò! Viv maryaj! And then, se pa vre. Another wedding. Yo, m tèlman pè bagay sa yo. I just think of, like, how many times can a woman give her heart over and over again pou se nan menm tenten yo l ap pran. Se le dernier ti ma de cœur, wi. Yo, a chak fwa ou santi kòmsi yon bagay rive w, se kankou ou rekòmanse a zewo. Mwen, m gen kè kase ki kòmsi shit, m te panse lavi m t ap fini. So, yo, m al sou yon balkon, wi, men. Men m te fache anpil. Yo, m t ap bwè yon boutèy something. M p ap janm bliye sa. M rive sou balkon, m ouvè pòt la. J'étais nue comme un ver. Aprè, attendez. M rive sou balkon, m gade anba. Sa w t al fè sou balkon toutouni, Raquel? M ta pral mouri, baz. L ap suiside. Kounye a m parèt, m di. Ou ta pral vole, wi? Oh, oh. M di m parèt, m gade anba. Jan manman w ap ba w fò la. Yes, cheri, mwen se fò pou yo fè pou yo ranmase kadav la. Lè m gade, m di, Raquel, si w tonbe la, w pa mouri, baz. W ap lèd. Bagay la ap anpil nan men w, wi. Bon, m kite sa, papa. M al fin bwè rès boutèy la, m a tounen. M rantre nan chanm nan, al fin bwè rès boutèy la, ok? E klèman, m pa vole. Se serye, gen de kè kase ke w gen ki tèlman, yo, bagay sa, ou konn santi lavi w pral fini. It's like, how do you sais quoi, le plus, en tout cas, dans ma tête, le plus tu avances en âge, ça veut dire que dans ta tête, tu as moins de temps pour recommencer, pour faire quelque chose de sérieux. Clair. So, the bigger the heartbreak when it doesn't work. Right, You know what I because you have more hopes on it. Klè. Paske pou ou, this is it. Yeah. Ou jwenn moun sa, ok, this is it, ou pa, se fini la, moun sa tou la, epi on fait le reste de la route ensemble, comme la, epi, Men pou m di w, se ekeran, it hurts, li fè mal, paske o debi se tèlman joli. Klè. Timoun! Klè. Klè. M konn pa ka dòmi, wi, paske m ap tann pou m leve, pou m jwenn bonjou mon amour, bonjou chéri. Klè. Yes! Epi ma journée commence là. Klè. Epi pou m ap rakonte w tout sa m ap regle pou jounen an, tout ide ke m genyen, pou ap di, waw, ou tèlman The butterflies are the best part. Klè. But the butterflies only last, like, hey long. It's like, after a month or two, you know, si bonjou a te konn vin a 6 è di maten lè moun nan te fèk vire. Se lè moun nan fin rive nan travay. Wi, se lè l rive nan travay la l di w. Si moun konn fè jounen m pa tande ale. Se lè m reyalize a 6 è PM m fè, oh, damn, m pran telefòn nan m di, wè, enhen. Men ou pa t ap mande m kòman m ye, but I know I'm fucked up too. Oui, j'allais dire, sa se fòt nou tou lè de. M konnen m fucked up too, men, oh, ou pa t ap ekri m jodi a menm, li di m ou pa ekri m tou non, m di enben a pa m ekri w kounya. M pa konnen, m te fè yon peryòd de tan kote ke m te santi ke petèt ke lanmou pa pou mwen. Because. J'ai essayé ça, ça a duré 2 semaines epi j'ai trouvé un autre mariage. Mwen menm, ok, m pral The heartbreak was so big, so je m'étais dit que c'est fini. Mon cœur était tellement brisé. J'ai dit, je ne vais plus jamais recommencer cette merde. C'est fini. Fuck this shit. But an menm tan, ou mèt pa vle fè tout sa. C'est inévitable. Non, Moi, je pense que pour moi, c'est les Haïtiens. You need companionship. Pour moi, c'est les Haïtiens. Je ne veux plus. Mais Je ne sais pas. Je me vois pas avec une autre race. Future pa ayisyen, non? Franchement, m panse se gason, m pa kwè se ayisyen. M panse ayisyen, se sèl bagay, se paske ke lòt nasyonalite yo, ou pa konn tout jiwon, ou pa konn tout jiwon yo, ayisyen ou konn tout jiwon yo, so bagay la pale, l retounen vin jwenn ou. Lòt nasyonalite a, ou gen dwa p ap jwenn li tousuit, paske l ap fè plis tan, le tan pou l al nan ti island. Moi, c'est pas ça que je veux dire. Je pense que par rapport à la façon dont notre société est, e jan yo leve nou an, tèlman gen bagay ki antre an kont pou moun ou pral avè l la, pou relasyon ou vle ladann nan, pou kijan relasyon pral mache, pou nan ki sèk w ap vire. Tout bagay sa yo enpakte ni mantal gason an, ni mantal fi a. So, les garçons haïtiens ont des choses tellement spécifiques et particulières qu'ils recherchent. Se kòmsi mwen menm, lè m gad tèt mwen chak jou nan glas, mwen m p ap janm ka antre nan moul sa. M p ap janm moun nan, sa vle di se pou mwen, nenpòt ki gason ayisyen mwen avè l, l ap tèlman eseye toufe m, sere m, fè m yon lòt moun ke m p ap janm heureuse. Et ça c'est de mes expériences vécues. Sa vle di, yeah, je suis toujours too much of something. For any Haitian guy I've ever been with, I've always been too much of something. too much personality, too much, too much, Sexy. Too much sexy, too out there, too loud, too, I've always been too much of something. And se pa janm gon relasyon ki pase nan vi m kote ke, it was like, okay, like, you are perfect, or you are enough. I never had that feeling. When you're enough, Pa pense ke, yo mete yon lòt bagay. It's not you, it's your job. Men m pa kwè ke lòt nasyon gen Dumbass excuses. Sa yon lòt bagay tou, wi. Like, Sa yon lòt bagay. I heard it all. I mean, Gen sa tou, paske yo pè pou fi a pa kab touche plis kòb ke yo. Ni touche plis kòb, ni une position de pouvoir. Voilà. Au-dessus de, oubyen De sa yo menm y ap regle a, or anything. It's so stupid. C'est tellement stupide. Bref, ça n'a rien à voir avec mon cœur. I'm probably the one who, like, opens up the least. They still fuck up. Yeah, like, they still fuck up. The few, the very few. Oh man. Now, est-ce que tu sens que parce que tu es plus grande, que c'est plus difficile pour toi? Ça dépend de qui est là. Sexy oubyen Bambi, but ok. Merde. Est-ce que tu penses que par rapport à ton âge, non seulement il y a plus de pression pour toi, mais est-ce que c'est plus difficile pour toi de trouver ton compagnon. Des gens assez matures? Parce que moi, quand je regarde les garçons de mon âge, c'est avec des enfants. C'est avec des enfants. Son kindergarten, y ap ouvè, y ap fè pépinière. Les gens de mon, c'est même pas que yo ta intéressé à plus jeune, non. Menm lè ou menm, on dit que yo fè kòmsi yo enterese nan ou, yo vin fè konvèsasyon avè w, epi au fil du temps, tu vois que la maturité n'est pas là. La maturité, c'est, ou prèske anvi di, chéri, va chercher une jeune fille de 24 ans. S'il te plaît. Vas-y, paske se maturité, nivo maturité, se la l ye. Ok? Est-ce qu'il y a plus de pression? Oui et non. La pression, se pa yon presyon ke m bay tèt mwen, se yon presyon ki vient de l'extérieur. Se, menm si paran w pa di w anyen. Ou konprann. Gen de ti fraz, ti bagay y ap di. Yeah, but it's like you already have a kid, so you already did it, no? Eben, he's part of the pressure too. Paske li menm, maintenant, il m'explique de son beau-père, il veut un beau-père, un tel a un beau-père, c'est un nouveau papa, est-ce qu'on peut acheter, tu sais, il y a des questions qui viennent, c'est un petit peu une autre sorte de pression. And then, en même temps, c'est comme si m santi m yon ti jan egoyis pa rapò a timoun nan, èske he shouldn't have a father figure too, you know? So, it's those type of pressure. D'autant plus que tu n'as pas de frère, de grand frère, kòmsi ki can C'est plus des pressions de ce genre que, en tout cas pou mwen. Apre sa, rès moun nan lari yo, je m'en fiche royalement. Like, oh, pa fi sa pa marye. Non, yo ap marye, marye, li marye deja. Bye. Et toi? Mais le pool, pour choisir, c'est waouh. Mais regarde, j'ai fait une conversation avec quelqu'un, mais vous étiez là. La personne a fait un commentaire qui était tellement bizarre qu'on a dû laisser la conversation. La personne a dit, à mon âge, et il a l'âge, à mon âge, de pou depase 30 ans, Ou pa enterese m 35 ans, ankò. Ou pa enterese l ankò. Sa vle di l pral chèche yon ti jèn ki gen 25, ki fenk ap vini, pou l pran plezi l. E m ap pale w de yon moun ki te ka gen yon timoun ki gen 25 an kounye a. Gen 25. Prèske, prèske. Prèske. Donc, c'était vraiment tellement bizarre qu'on a laissé. Et jusqu'à présent, ça a choqué. Yo, jan, toi, lè l di sa, Laissez la conversation. Yeah, it's a bit disturbing. En même temps, tou, se disturbing paske ou fin fè, ou fin bat lavi, an, ou fin fè tout eksperyans. Kite ti jèn yo fè eksperyans pa yo. Yo pa oblije fè l avè w. Non, e like, can they try stuff? Mwen menm, mwen eseye fè konvèsasyon sa plizyè fwa. Mwen twouve ke gen yon laj ke yon moun genyen, si w vle antre nan kèlkeswa jan de relasyon avè l, se yon abi ke w ap fè moun nan. Klè. Se yon abi ke w ap, ke se te yon relasyon purement sexuelle, ke se te yon relasyon plis ke sa, se yon abi ke w fè moun nan, paske moun nan poko gen ase matirite pou li konprann de seri de bagay. Moun nan poko menm bat lavi a, men li poko fè eksperyans n ap pale yo ke ken brize tout And it's not fair towards the person because it's like you're taking that so much time away from them in a time where they could learn so much more, so be it about themselves, you know? Men ou, se, mwen menm mwen eseye fè konvèsasyon sa avèk gason, gason pa konprann sa m ap di a, paske yo di depi w gen chouchout, plimen l ye. Fini, yo pa kyè. That's disturbing. C'est notre génération va pour la génération un peu plus jeune, and then, kòmsi w t ap kite jenerasyon pa nou an pou al chèche pi wo, mentnan pi wo a, Se kòmsi y a pas de milieu. Se de kazanye, fò w pa ta soti, fò w pa ta hang avèk zanmi fi w, yo pa konprann si w anvi al nan klèb, yo pa konprann ke w, kòmsi, wi, kòmsi ta vie est finie. Donk, se deux extrêmes epi on se retrouve dans un âge bizarre où est-ce que tu n'es pas la plus jeune, mais tu n'es pas tellement vieille ke fò w ta rantre kò w nan kay. And then, but what do you do? So you don't date. And then Doub 6 just ap mouri nan men w. Ou bien tu te résignes avec les fuckboys. Moi, j'ai un grand cœur. Je veux donner de l'amour. Je veux me marier. Elle veut se marier. Maryaj kenbe m. Maryaj kenbe m. Je dis ça chaque jour, ça, c'est sérieux. Franchement, chaque jour, like, C'est sérieux. Mais alors, qu'est-ce qu'on fait? On se résigne avec les fuckboys? But then, laisse-moi te dire, laisse-moi te dire, c'est que maintenant, nou nan faz ke, comme Bambi disait, ou pa konn si pou bay vag, si pou pèsevere, kounye a si w al chèche on moun ou di ou konn sa k genyen, lè m sou sa, lè m anvi pizwèl, m ap rele w n ap pizwèl, let me make my heart happy, and then you can make my vagina happy. Mais on dit que les filles ne peuvent pas. On dit que les filles ne peuvent pas plumer sans leur cœur. Se pa vre. Manti. Se pa vre. Manti! C'est ce qu'on dit. I hope my mom never listens to this. But se pa vre. Yeah, mom sure does be listening to the podcast. Parce que moi, j'ai fait l'expérience, they stick around. Menm si ou pa vle, ou pa enterese, ou te vrèman vle, tu voulais vraiment just scratch an itch, and they keep coming back, like, damn, Bambi said scratch an itch. Y'all heard that? Dude, I'm trying to scratch. Vag, se pa sa m te vle, ou pa bezwen rele m. But non, yo di se fi konn fè sa, mwen menm nan eksperyans la. Enfin. Enfin. But c'est vrai que même les garçons qui sont les plus fuckboy, mwens atansyon ba yo, se plis yo kole sou ou. Enben se sa, yo renmen atansyon. Plis ou ba yo atansyon, plis yo pral fè w pase mizè. So kounye a fò w kòmanse aji kòm tankou pa care. Yeah, but men se lès, I don't know, I don't know. What the fuck is this game of pull and tug? Like, we're too old for that. I don't wanna do that shit. Mwen, se pou sa, j'aime la franchise. Mwen, m toujou di moun sa. Je suis super franche avec toi. Soit fais de même. Tankou si m di w, I'm trying to have a hot girl summer, si w gen kesyon, poze m ni, but pa ensinye yon bagay ke m pa di w. Non, epi pa mete nan tèt ou tou ke apre yon sèten tan, m pral tèlman byen pizwèl, manzèl pral vin damou m, epi Oubyen tou, si sa deranje w tou, di m non, je ne veux pas, je veux une relation. But let's be clear about it. Men, no, yo toujou nan kachotri, yo toujou pa ka di w, yo pa ka parèt this, yo pa ka parèt that. Si yo pale de sa, y ap parèt soft. Non, soyons francs. Dans vos cercles, dans nos cercles rapprochés, parce qu'on a comme si presque les mêmes cercles. On est le cercle. Èske vrèman gen relasyon ki dire e ki mache? Like, lè m gad zanmi m, m ka konte sou très peu. M pa menm kwè m gen zanmi ki nan tout relasyon sa yo non. Des relations qui marchent. Des gens qui sont ensemble, oui, j'en connais. Des relations qui marchent, je ne peux pas me prononcer. Parce que ou konn ap gade yon relasyon nan tèt ou, ou pa wè kisa k fè moun yo ansanm, epi pourtant ça dure et ça reste, ça demeure, ça continue, ça fait son chemin. But èske gen moun ki nan antouraj ou ke ou gade relasyon yo epi ou di kèt, m ta renmen viv yon bagay konsa? Non, non. Imagine c'est toi qui dis ça maintenant, si tu as une petite cousine qui a 14 ans, quel est l'exemple qu'elle regarde elle-même? Elle-même, ma petite cousine qui a 14 ans fè e defè la pitit. Se pa egzanp mwen l ap gade. Non, men se vre. Cut, ok? Now that you say that, c'est vrai, il y a pas beaucoup d'exemples de relations qui fonctionnent. Apa si w pran star yo k ap eseye blind nou avèk. Ah, y ap pase nou nan kaka. Wi, avèk pòz lanmou yo. Epi nan 6 an w ap tande yo te divòse depi y a 5 ans de ça. But, je ne peux pas dire que nan dènye tan yo ke m wè yon relasyon m di, wow, m ta renmen nan plas moun sa. M pa ka di. San manti, m pa ka di nan dènye tan yo, m pa wè sa. Paske pifò gason m konnen yo, madanm yo lakay yo, jodi a yo soti a madanm yo, demen yo soti avèk yon lòt fi, epi tout leur cercle aussi. Yo konnen, yo pa, yo fèmen bouch yo, yo aksepte l, so ça devient normal. Kòmsi. Ok? W ap ban m menm respè a. Dans un autre côté. Is that friendship? Like, wouldn't you, I don't know, it's like. Wi, but non, men tande, ou gen dwa pa di, m pa pral di, so, m pa pral di mennaj Soraya ke m te wè Soraya avèk yon lòt nèg, men m ka di Soraya, Soraya, sa w ap fè a pa bon, si se sa, ou pa bezwen soti avè m. Avèk, lè w avèk moun sa. Yo p ap menm di sa, paske ou wè la, yo prèske trete w de, ann di se mesye Soraya Louis ki soti avèk yon lòt shawty, yo prèske rele l madam mesye Soraya Louis. Non, yo rele l, yo rele l sa menm, madan sa vle di, kòmsi yo ba w grad la, zanmi yo aksepte w, ou se bèlsè yo, ou se baz yo, e ke si w gen ti zanmi tou, lage nan men yo pou yo kraze fwaye pa yo tou, konprann? N ap pataje laj la. Men ki plezi ki genyen nan pede kraze fwaye w pou apre sa ou ap travay pou rekonstwi l? Se sa m pa konprann. Enben genlè se sa yo renmen. Sa pa enteresan. Se travay sa ke yo renmen. Ni la personne qui le fait, ni la personne qui l'accepte aussi. Pourquoi tu, pourquoi? Tankou gen fi ki. J'ai mangé mes sept cuillères kaka déjà, ça va, merci. Men kisa k te fè w te rete? Pa egzanp, lè w di w te fè yon schedule nan, nan tèt ou poukisa sa te fè sans ke ou te di. À la base, qu'est-ce qui te fait? Ok, al kay entèl du lundi au vendredi. Vin lakay mwen du vendredi au dimanche. Ki sans sa fè? M te vle timoun, epi m wè l t ap fè vrèman yon bon père de famille. M di, oh, si m pa timoun avè l, yo p ap lèd non. Yeah, but he would be there on Friday and Saturday. But then, regarde, voici la chose. La chose, c'est que au dehors, c'était, wow, vrèman ew, kòmsi anybody who's looking in is like, bitch, tu as plus de guiguite, c'est quoi ça? Qu'est-ce que tu fous comme ça? Mais quand on est à deux, les conversations qu'on a, la façon qu'on se parle, kòmsi pa tèks, les choses qu'on fait en privé, non, je ne parle pas de pizwèl, ke kòmsi nou te, c'était une connexion, un chemistry chemistry, beyond, ou konprann? Ke, wow, lè moun ap di, nèg sa pa renmen w, se nan tenten l ap pase, m di, yo, nan tèt mwen m di, men moun sa sot pale de maryaj avè m la, wi, donk kòmsi, kòman l fè pa, nou pa byen nan tèt nou, men, nou chwazi non pitit nou, sa w ap di m la? M pa konprann. Non, mais il y a des fois aussi, tu penses que, par exemple, gen de lè, par exemple, yo konn di, wi, se yon mank, se yon ensekirite fi sa genyen ki fè l rete nan bagay sa, men ou pa viv li, so, èske ou ka kouri di sa, ou pa konnen, you don't know what's going on. Yo gen de lè se ke moun nan pè paske li panse l p ap jwenn pi bon ke sa tou. Gen sa tou, men gen, jan l di w lan, ou pa anndan l. Gen de bagay moun ap pale avè w, ke se ou menm sèlman ki konnen yo, epi lòt moun di deyò ap wè l yon lòt jan. Mwen, laisse-moi te dire, j'ai passé une relation où sa ke kòmsi tout pandan m nan relasyon an, m ap soufri baz. M vin panse ke se mwen ki gen pwoblèm nan. Klè. Sa nan tèt mwen, se mwen ki pa bon, se yon bagay m ap fè ki pa sa ki fè Paske tout moun ap ke moun nan pa ka idolize the couple. Tout sa yo wè pa deyò a, se mwen menm ki pwoblèm nan, se pa moun nan k ap fè m, se pa moun nan ki ban m manti, se pa moun nan ki Se ou menm. Se mwen menm ki fè ke bagay, pandan se tan, nèg la k ap fè kaka, but nan tèt mwen, se mwa. E menm lontan apre la relation, se kòmsi je m'étais dit, donc, c'est ma faute, epi je dois m'arranger si je veux kòmsi une relation qui marche. Je dois trouver des choses en moi qui n'étaient pas bonnes de cette relation-là, epi I have to fix them. And that was a constant insecurity of mine. Klè. But that was given to me by somebody else out of, for the fuck of it. For no other reason but for the fuck of it. Se klè. There's all types of insecurity. There's, mwen menm, gon moun, kòmsi m te met nan tèt mwen ke, lè sa m te gwo, li te pran m konsa, sa vle di ke m dwe l, m dwe l pou m rete avè l. Menm si ke, klè. Men sa m'a pris du temps pou konprann ke yo ban m ki kaka w ap di la menm. Like, so what? Et moi, j'avais fait un schedule, si vous comprenez ce que je veux dire. Ok? Ouais. J'avais fait un schedule, j'ai pris un mariage. Yo, j'ai pris une personne que j'ai laissé aujourd'hui. Il a fait une semaine à venir chez moi chaque jour. Il s'est mis à genoux. Il a pleuré. Il a contacté ma famille. Kriye a yo fò ladan. Et puis, une semaine plus tard, les enfants, se foto fiançailles moun nan m ap jwenn. Mais ce jour-là, il m'a appelé, il m'a dit, je vais à une fête quelque part, je passe chez toi après, parce que tu ne veux pas aller à la fête avec moi. Je viens te chercher après. Nan fiançailles li prale? Passer un moment ensemble, et puis c'est Ah! I think Raquel win. Yo, man. I think you take the trophy for real. An Soraya, gason pa janm ba w kriye yo? Non, m pa janm gen gason. Bon, kounye li di, bon, gon kote l ap kriye, se ri m ap ri, li di an se ri w ap ri. Ou wè m gon nat lakay mwen, depi m mete l atè m fè 7 jou ap dòmi sou li cheri, ou pa gen dwa pa tounen avè m. M di ou mèt fè 8 an dòmi sou nat sa, tèk tèk èbèch. Oh, Soraya pa janm vin kriye, wow. They wanted to mare me, 'cause there's poor moment. Kriye, depresyon, my God. Oh, yo rele m chak jou, je ne peux pas manger, je n'ai pas dormi, nuit blanche. Je ne peux pas manger. Men Raquel, se avèk de aktè ou konn renmen ou menm. Bitch, I don't know what in the hell is the Hollywood in me. But it's like we're smart. Like one time, Bumby came to my house and she said, You are the dumbest smart bitch I've ever seen in my life." I did say. And yo, that shit hit me here. Like I was like, oh, I am pretty dumb for a No, but it's true. We're smart, but sometimes we do the dumbest stuff. I made a schedule, nigga. For men. That was definitely the dumbest thing I've ever heard you say. I, yo, this is dumb, and then this is Raquel makes a schedule. Para muchachos. Yeah, you're right. You're right. That was That was the stupidest fucking shit I've ever done. San konpetisyon. Yeah, yeah. And mind you, pa t gen konpetisyon. En plus. Kòmsi si w ap gade, se de bagay le jour et la nuit. A tout sa m di, waw, ou mèt al vole lougawou lannuit, ou vin pase jounen yo avè m. En plus. Epi nou konn sa k pi di an, se lè kounye an, w ap travay sou tèt ou, kòmsi ou soti tèt ou ladan, w ap travay sou tèt ou. Epi yon lòt malpwòpte vini pa dèyè, menm malpwòpte an, ki pa janm vag. Non. K ap pede de tanzantan, comment vas-tu, je pense à toi. Nope. Hey, big head. Always, yo. These big head texts. Woo! Girl, gon lè m fin konnen m geri timoun. Ou konnen m nan 5 an sa m fè nenpòt 13 kite. Bon, m gen lenpresyon nan nevyèm kite a, gade, m fè bèl 6 mwa m ap byen pase. Ou konprann, shorty ap fè spò, shorty vin sexy, shorty ap gade digits left and right, m ap soti a zanmi m, I look good, you know, revenge body? I had a revenge body, baby. And then that person said, "Damn, you look so good tonight." And I was like, "We getting married again." On va se marier encore. Je le veux. Raquel pi renmen maryaj ke mwen, ok? Je le veux. Sa se klè. E mwen renmen maryaj. Mwen menm, bagay sa pa di m anyen. Bambi, toi-même, tu as fait ça. Tu t'es mariée. I did. Isn't it everything and more? Non, sinon l pa t ap divòse. J'ai divorcé, chère. So no. It's everything and more. Et je suis sûre qu'elle a envie de refaire ça maintenant. It could have been. But then they always find a way to fuck up, man. And I swear, se pa klise, se pa, I didn't fuck up. That man fucked up. I'm not gonna talk ill of that. Yeah. Yeah, it could have been, it could have been. But, quand je te dis, il y a tellement d'insécurité chez, enfin, il y avait des insécurités chez la personne. And then, comme tu as dit, la société, dans la société dans laquelle on vit, subitement, tout bagay, se yon gwo bagay. Comme si, qu'est-ce que les gens vont dire? Où est-ce que tu travailles? Où est-ce que je travaille? Tu travailles mieux que moi. Qu'est-ce que les gens vont dire de ça? Tèl bagay, tèl bagay, w ap vire a tèl moun, li pa bon, la société ne va pas aimer. Like, ou pa t jwenn mwen konsa non, baz. Poukisa nou marye, fò m chanje? Non, je vais pas changer. Men ou fè pakèt tan renmen a moun sa anvan ke w marye avè l. Sa vle di, li te deja konnen se konsa w te ye, li fè nonb de tan sa avè w. Jan w ye a, epi when li mete yon bag nan dwèt mwen, soudènman, ou you own me? Il faut changer. Ou se mèt mwen? Non, je veux pas. Je veux pas. So, se tout bagay sa yo ki kòmsi enfin, denatire relasyon ke m te vin genyen avèk moun nan. Epi bon, gon kote m di, you know what? Enough! C'est quoi les compromis acceptables? Moi, mon compromis, c'est le temps. Honnêtement, c'est ce que... How can I say this without people telling me I speak too much English? C'est le temps que tu me donnes, l'affection que tu me montres. If that makes any sense. Sa vle di ke depi ou ban m tan m, oubyen ke ou konprann mwen, e ke ou bezwen tan w tou, paske m renmen libète m. M pa di w lage m nèt, men yo pa toufe m, ou p ap kapab. pa toufe m, ban m tan m pou m fè sa m ap fè a, menm jan mwen menm, m p ap fè yon jounen avè w, m merde w, ou konprann, m ba w tan w pou regle sa w ap regle a. But you gotta respect my time. That's un compromis. Dezyèmman, m p ap janm fè schedule ankò. Sa vle di pa mete m nan pozisyon pou m fè schedule, ok? Please. J'espère que tu as appris. Dayè m pa fò nan Excel ankò. Se sou Excel ou konn fè schedule? Hein? Nou ka fè schedule sou Excel? M pa konnen. Antouka. Non, tu as pas besoin de savoir, chérie, pour que tu n'aies pas l'envie de faire. Voilà. Kèlkeswa jan n ap monte la, m p ap fè schedule ankò. Onètete, yo, shit, menm si ou konnen l pral fè m mal, m pral kriye san, pito se ou k di m ni, ke se on kote m tande l epi m vin konfwonte w de li epi w di m wi. Yo, that breaks me. Besides that, stop slinging your dick everywhere and then we good. Je ne sais pas si moi je peux définir la partie compromis. Je crois que ça varie avec la personne, ça varie avec les, comment ça s'appelle? Sa n ap viv yo, nan tan n ap viv yo. La personnalité de ton partenaire. Paske gen moun ki twò kolan, donk, yon konpwomi se kòmsi ban m espas, gen moun ki twò vag, konpwomi an se ban m atansyon, ban m plis tan. So, je crois que ça varie avec la personne avec laquelle tu es dans la relation. Wi. Ok, se, gen plizyè bagay, men il faut toujours, kòmsi pou pa deplase limit ke w ap pèdi tèt ou a pou moun nan. Fò w toujou veye sa, paske m pa, menm jan tou, m pa ka defini limit lan non, men w ap konnen, w ap konn limit lan. Fòk ou santi l. And then, one thing ke kòmsi anpil moun toujou neglije, m pa di zanmi w oubyen fanmi w se pawòl Bondye or what not, but les gens qui t'aiment vraiment et qui sont proches de toi, they always give you hints that you're losing yourself. Men ou konn tèlman priz nan lanmou an, ou inyore yo. Ou choute yo, Ouais, la chose aussi, c'est que quand les gens regardent du dehors, ils ont une vision plus objective que toi-même. Ou menm ki Men yo konn pa ka di w li openly, kòmsi, sorry, nèg sa pa bon pou ou non. Non, ou gen dwa pa ka di l, but w ap toujou jwenn kòm son jan, w ap toujou jwenn yon ti hint. Si w gade byen, m sonje. J'avais, on m'avait dit clair, je n'avais pas entendu. Mais comme si j'étais à un mois de me marier, but yeah. Oh wow, tu vois, il y avait quelqu'un qui m'a juste envoyé un texte. Dans le texte, j'ai vu une chose que je ne voulais pas voir, que je ne pensais que je m pa t ap janm wè nan lavi m, e literalman, that was my last straw. Kòmsi li pa menm, li rive nan yon pwen, li pa fè m mal, m pa kriye, m pa enève, m pa al fè eksplikasyon, m just bloke moun nan, m di li sou tout sa m genyen, mwen dòmi, mwen leve, mwen manje, m pase yon bèl jounen, that's how I knew, bon, yo, ou te fini vre, ou te bouke vre. Ouais. Ouais, an jeneral, kòmsi dènye move w ap fè pou tèt ou a, se menm pa, li pa fè w mal, li pa fè w la, se prèske yon soulajman. Like, Oui. Like, finally. Tu respires. Finalement, tu vas réaliser que oksijèn nan rantre byen. Ouais. Gen de moun ki di ke anvan ke ou kite la femme, alors. Ou kite l lontan. Ou kite yon gason. Se pa manti. Nan tèt ou, gentan kite l nenpòt 2 mwa alavans. Ah, 2 mwa. Yeah. Kòmsi ou gentan kite l. Oh. Dans la tête, c'était fini. M just pa t konn kòman. Ou pa konn, ou poko wè ki jan. 2 zan, se yon pakèt tan, wi. 2 zan. Zanmi. 24 mwa sa ye. 2 zan. M pa t konn kisa. Se kòmsi tout pòt yo devan, m pa konn kiyès ki sòti an. So, kounye a m ap chèche pòt sòti an. 8 kanaval, wi. M ap chèche pòt sòti an. No lie. 2 zan. Flat. Flat. So yeah, anvan ou kite yon moun, ou kite l nan tèt ou. Se pa manti. M ka pa di w anyen, m ap gade alo, men nan tèt ou gentan vrèman tèlman bouke avè w ke. Moun ki pyafe bagay fè bri kite a, Bullshit, yo poko janm kite vre. Y ap tounen, yo poko janm kite. Depi w annik Lè w ap kite a, ou te kite long time. M pa fache, m pa fè anyen, m te sezi. Mantalman, you done. Paske se te premye fwa m gen yon reyaksyon konsa. Usually, when kote w voye foto a pou mwen an, m tou voye l bay moun nan pou m di tèl bagay ap fèt, tèl bagay ap fèt sa, ni, ou pare pou fè bif. M resevwa l, m di, oh, se kwa sa? Yo di m, ah, Raquel, ou konprann. M di, ah bon, se vre. Delete, block, delete, block. Fini. Men on bagay tou ke medam yo toujou ap mande, m ta renmen mande nou menm k ap koute a, si nou konn, si se mwen ki pa byen nan tèt mwen, ke apre yon tan ke m fin kite avèk moun sa yo, ke I get over the hurt, m pa ba yo dwa pou yo fè m mal ankò, m ka wè byen avè yo, m ka pale avè yo. Wè, m pa ka kenbe rankin nan, mwen byen avèk tout, m gen salitasyon avèk tout. Mwen pa ladan. Èske se mwen ki pa byen, timoun? Mwen pa janm vle byen avèk moun sa yo ankò. Non, laisse-moi byen avèk yo rapid. Se pa ke m byen avèk yo rapid, se ke non sèlman ke li byen avèk yo, li trè byen avèk yo. Sa vle di, se pa menm kòmsi bonjou, babay. Sa vle di, m ka, ou te tèlman fè m mal or whatever, but we moved on. Pwen m wè w, bonjour, tu vas bien, fini, that's it. That means you're still holding on to something. Pou kòmsi m ta di w m ap hang a moun nan. Non, mwen menm se pa konsa m wè l. Pran plezi a moun nan, nan ceci, nan, oh, bwa vin lakay mwen. Poukisa? Sa w pèdi lakay mwen? Negatif. Kisa gen la? Non, men m pa wè l konsa, non, Raquel. Ou wè l kòmsi you're still holding something. Non, mwen menm mwen wè l ke si w fè m sa w te fè m nan, nou pa zanmi vre. So, m pa gen pou m fè tout bagay sa avè w. Nou pa t zanmi vre. Nou tande m pral oblije fè nou tout ènmi la. On zanmi m pa t ap fè m sa. To me, it's like you don't deserve me. So Mwen menm, jan m te wè l la. In my space, in my air, I don't wanna have anything to do with you because it's like you are not. Tu es toxique. Yeah, you are not. Mwen menm mwen te wè l in my head, nan tèt pa m, se ke nou se de moun, nou eseye, li pa mache. Wi, men sa se si, sa se si pa t gen anyen ki te pase. Kòmsi relasyon vin tèlman platonik. Tenten m yo ekstrèm, wi, bagay k ap pase. Klè, klè. Se si la relation est devenue platonique, epi tu sais, qu'est-ce qu'on fait là? Si se kòmsi we dated a few times, sa n'a pas marché, bla bla. Ok, sa se autre chose. Men se gran drama, wi. Pou yon nèg ou te renmen avè m, ou al fiyanse pandan ou renmen avè m nan, ou rele m nan telefòn, ou di m konsa, ou pral mennen m nan yon fèt, alò ke se fiyanse ou pral fiyanse. Yo, bon, non. Kounye a la, ou panse ke. Non, moun sa m pa byen avè l jiska no jou, menm gade m pa ka gade l. Paske la menm respè ou pa t gen pou mwen, baz. Like, why we need to be friends? Non. Klè, klè. Non. Paske mwen menm, moun mwen konsidere kòm zanmi m, se moun ke m konnen nenpòt kisa m genyen, m ka leve telefòn mwen, m rele w, m di w tèl bagay, écoute, j'ai un problème, tèl, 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 m konnen ou ka la pou mwen. Sa n'a pas fait, n'a pas raconté, c'est saga, non? So, y a des sagas aussi, guys. J'ai des sagas, vraiment. J'ai des sagas. Mais c'est comme si pour moi, c'est la chose que j'ai tellement passé un temps à essayer de surmonter que c'est comme si c'est pas, ou wè jan Raquel rakonte bagay yo tankou de bagay ki vivid nan tèt li, tankou pou mwen, yo pa vrèman konsa, paske se kòmsi m ta di w, m tèlman soufri nan relasyon sa yo, I don't wanna relive the shit, you know? And it's like, m tèlman wè moun sa yo tankou de moun ki pa merite m, ki pa merite tan m, ki pa merite lè m. It's like, ugh, why did I ever do that? Why did I ever agree to let that happen to me? Et moi-même, ça m'a pris du temps, tu sais, comme si j'ai dû vraiment travailler sur ma tête pour être ok. Paske m te vrèman rive nan de pwen kòmsi m ta di w, m pa t, I wasn't okay. M te kòmsi ap kriye tout tan. M te malerez, mizerab, anndan kòm deyò. E kòmsi pou kwè yon moun ka mete yon lòt moun nan eta sa, sa. Non, sa anraje. Non, sa anraje. E menm lè ou di ou p ap kite sa rive w, epi it just happens. It just happens. Paske, au fait, quand tu choisis, ok, se pa tu choisis kòmsi it happens ke ou, kè ou di w, se moun sa ou vle, bagay sa ou, you let your guards down, and then kòmsi tu es vulnérable, dans tous les points, dans tous les sens, tu es vulnérable, epi moun nan pran avantaj de sa, epi grennen kaka sou ou, dog. Ouais, mais c'est comme si, est-ce que tu as envie de laisser être vulnérable? Oui, mais en même temps, même si tu ne veux pas, que, regarde, ou p ap ka fè vi w sèl. Gade, ou konn chita pou kont ou epi ou di kèt, si w te gon moun la. Men, veux ou veux pas, l ap pase nan tèt ou. Shit, si m te gon moun la, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Ok, so, veux ou veux pas, tu vas rencontrer quelqu'un qui va t'intéresser. Il y a des fois aussi, e mesye yo tou, yo ensistan, epi kòmsi you like, ok, you know what, why not? And then, ou kòmanse, epi sa pwogrese, éventuellement, tes murs vont tomber. Que tu le veuilles ou non, se yon chans ou pran. And then, boom, they fuck up again. 'Cause they stay fucking up. Let them know. Is that all they do? Yep. Yes. I don't know, I'm 29. M pè fini pou kont mwen. Se raz. M pa vle. Se raz. Se raz d'être seul. San manti, se raz d'être seul. Y a des fois, menm si m konn fin rakonte nou tout on story la, m anvi rakonte on lòt moun ki pa nou menm. M pa gen. Ouais, ou konsa. Gon bagay ki rive. On est peut-être assez pou toi, Bambi. Ah, On est assez pou elle. She just doesn't know it yet. Y a pas, ah, m konprann. Ah. No, I get it. Pa egzanp, wè, m pa renmen dòmi pou kont mwen. Elle dort avec Tofa maintenant. C'est comme si, quand je dors, je dois mettre tous les oreillers sur toute ma tête, sur tout mon corps. M pa renmen. Santi kòmsi gon lòt moun. M pa renmen dòmi nan kabann vid. Se konkou sa, se on otis, mais j'aime pas, je n'aime pas. Pi, pi, pi. Men kòmsi, kèt, lè m ap reflechi, èske m anvi kite yon moun ever get that close to me anytime soon? Sure. Se pou sa m di w, talè a m di w, wi, se on chans w ap pran. Paske w konnen sa ka rive, but you know what? Èske on n'est pas trop négatif? Bon, men se lavi a ki fè nou sa. E lavi a ki fè nou sa, wi. Èske on n'est pas trop négatif? E lavi a ki fè nou sa. Bon, moi, j'ai refait ma vie, ok? Disclaimer. Tu ne fais plus de liste. Ok. D'horaire. Comme si je n'ai plus d'horaire à faire, j'ai refait ma vie. Pa panse ke m vin sou ti tèt podcast sa pou m ap fè zen avè nou la, pou n al rele parenn nou. Ok, pou n al di parenn nou, men sa, dayè l ap tande l anvan nou. Ok, tanpri wi, silvouplè. Alix, je t'aime, ok, bébé, pardon. Non, but, wi, on est négatif, men se sa lavi a ba ou, kòmsi, si ou pa gon bon vibrasyon ki te antre, ou pa ka, se li w ap bay. Clair. Maintenant, c'est trouver cette personne qui peut te faire changer d'avis. E plis tan pase, plis l ap difisil pou moun sa. Moun sa oblije mete plis travay ladan pou l fè w open up, pou lage tèt ou pou antre nan relasyon. Is it really somebody else's job to do that? Well, yes and no. It's not their job, but an menm tan, se li pou mete w. Se, non, yes and no. Paske se pa leur job, paske c'est toi-même. C'est toi-même qui a cette appréhension, mais c'est son job de te mettre en confiance pour que ou ka fè l konfyans. Kinda, if that makes sense. Ouais, m jis panse ke c'est beaucoup d'attente pour une autre personne. Parce que c'est comme si tu n'es pas prête Si tu n'es pas prête, maintenant, pour te laisser aimer, la personne va passer des misères avec toi. Ouais, ou pral fè li menm mal kounya. Mèt sote kò l atè, sote frape kò l atè, se si ou menm ou pa pare pou kite moun nan renmen w, ça risque de ne pas marcher aussi. Eh, m te pare pou m te kite yo renmen m, wi, yo te voye kaka sou mwen anyway. Wow, wow, wow. Excuse me, excuse my language. So, wow. So yeah, it's gonna be difficult. Well, yes. Okay, paske, yeah. That's it. That's my story and I'm sticking to it. Ok, dakò. Sa se l'histoire de Bambi and she's sticking to it. Clair. Last words, last words. Se pa paske nou fè konvèsasyon sa jodi a, bon, m pale avè nou byen, e la jeunesse. Non, li pa t ap fini konsa, bebe. That's Mama B for you. Ban m di w, nou menm k ap vini a, e m gen de bagay pou m di nou. 1, Charline pa bay. Non, m ap lage l konsa, nwa sou blan. Ou vle l, ou vle l, ou pa vle l, I don't care. Ok? Se ou menm k ap lèd, se ou menm k ap soti lèd, e gason yo p ap janm vrèman, m pa kwè, y ap janm blame yo, jan ke y ap blame w, jan ke y ap sal repitasyon pa w. Yo p ap pran blame nan konsa, okontrè, se papach y ap fè pou yo, pou di, chet, ou kraze sa, ou kraze sesi, ou kraze sa, oh, waw, w ap byen pase. Men ou menm, se ke ou fini, ou s on ti fini. E se pa sa m ta renmen pou nou. M pa di nou kounye a pou n kite on grenn moun pase nou nan tenten jis pou n ka di ke nou te avèk on grenn moun. Men konn sa w vle. Ou gen ti edikasyon, w al lekòl. M si ke gen pa plen moun nan fanmi w ki pale avè w. Ok? Respekte tèt ou pou lòt moun ka respekte w. Ou konprann mwen? Èske m ap byen lage? Sispann drive. Non, m te bliye di nimewo 2, wi, men tout sa e 1, 2, one get Yo, sa m pral di la, se de bagay. Wè, non, tout de bagay yo rantre youn nan lòt. M gen lenpresyon m rive nan 13 la, m ap lage a. Ezeman. Ok, non, men seryezman, pran tèt ou oserye pou yo pran w oserye. That's my final words. M renmen nou, m te sonje nou. Yo, keep it sexy. Last words. Nou te chwazi fè, mwen menm, m vle di ke nou te chwazi fè ti chita pale sa, se pa, on n'est pas là pour vous apprendre quoi que ce soit. On veut juste lancer le débat pou nou pale de sa k rive nou, sa k fè nou mal, sa k fè nou happy. So, se vrèman une conversation pou pataje, paske ke tou gen moun ki te mande èske nou ka pataje eksperyans nou, etc. So, se vrèman un partage de nos expériences. Et puis, on espère que ça va vous inciter à en parler entre vous. Paske gen de bagay ou konn pa menm bay enpòtans epi ou kòmanse yon konvèsasyon epi ou wè ke l debouche sou yon, kòmsi w aprann yon pakèt bagay, like, de tèt ou, de lòt moun, de, klè. So, yeah. Et toi, Soy? Ah, e, On a better note, please. Non, pa vrèman, non. Wi. Se pa vrèman sur une meilleure note. Moi-même, je suis un work in progress, toujours. I think we all are. M toujou ap travay sou tèt mwen pou m pa fè menm erè ke m te fè nan le passé. Lè m reflechi a kisa m ta di a Soraya pi jèn, m ta petèt di. Ne sois pas aussi naïve. Non, se menm pa sa. Ce serait pa kite on moun fè w kwè ke ou pa gen tout valè w. You're enough. Wè. Wè. Know your worth. Know your worth no matter what. Sa vle di. Kèlkeswa sikonstans la. Kèlkeswa sa l ye a, ou ka deside w ap fè yon konpwomi pou yon moun, men moun ou ye a, fòk ou kanpe dèyè l. E se petèt, se sa ke j'aurais souhaité avoir compris plus tôt dans ma vie, je pense. Wouch! Il est encore tôt. Nou bon papa sa. Wouch! Sa gen la. I felt myself just now. I felt myself just now. Oh là là. That was good, baby. Ok, donk vwala, se sa. E, wi, an fèt, je pense que menm nan podcast la, gen de eksperyans pèsonèl ke m ta renmen pataje, men m ap travay sou sa pou m ka rive yon jou pou m di, this is my story and this is what happened to me, X, Y, Z, you know. But it's a work in progress because I have to be good within you. Yeah, I have to be grounded before I can do that. Men m ap travay sou sa. Je suis fière de toi. Merci. Et on sera là pour t'aider. Merci, je vous aime. On t'aime aussi, mon cœur. Aussi. So, ouais, voilà, podcast sa lage, guys. Si nou gen sijè ke nou ta renmen ke nou adrese, debat, si gen de bagay patikilye ke nou anvi tande, faites vos jeux, envoyez vos questions, vos commentaires, votre feedback, même amour toujours. Bzz, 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 bzz. I'm not even. Boing. Until next time. Ti chèz ba.